sa nou fè? Bon, mwen, nou la, nou la, n ap kite. Non pa m se ofisye anpèchman Mayas. Ou menm kòman w rele? Mwen menm, mwen rele Jewòm. Jewòm, pa gen pwoblèm. Monchè Jewòm, se Lagonav m soti. Wè ti bato sa yo? Ok, bato sa w te monte? Ya, ya, se Lagonav m soti. Zòn ki rele Pwent-a-Kèt, e la m moun. Èske w konprann? Ok. M se ofisye deta sivil. Men pandan m te nan bato a, m t ap dòmi. So, m pa konn kote m ye la. Kote m ye la? Monchè, aktyèlman la, ou Kafou. Kafou. Pi ba se Maryani, epi pi wo anwo isit, ou fè w al lavil. Men ou pa konn si w gen moun nan Pòtoprens? Non. E si se premye fwa w vin Pòtoprens? Wi, premye fwa m vin Pòtoprens. Men ou pa gen moun Pòtoprens? Non, m pa gen moun. Sa vle di la, mwen se yon ofisye deta sivil konpetan. Kote m sòti a, ou konnen, rayi mande pou w ap fè byen, w gen lajan, moun pa vle wè. Yo kouri dèyè w. Yo kouri dèyè w. Yo kouri dèyè m, kounye a m vin la. Kisa m fè? M fè maryaj, m fè ak de nesans, olye de ran, olye de minit, m fè ak a la nesans, ou konprann? Maryaj la menm m fè maryaj, m fè divòs. Ou konprann? Se travay sa m vin fè Pòtoprens. E poutan mwen menm, se Bondye ki voye m pou transfè m, m byen bezwen fè yon maryaj mwen menm. Ou bezwen marye? Wi, m bezwen fè yon maryaj. A monchè, ou tou marye mèt la. Oh, oh. Ban m di w, maryaj se 3500 dola. Men kòm ou se yon bon moun, ou mèt ban m 1000 goud sou ou. Kounye a la mèt la, m tou fè papye epi maryaj ou fèt. Ou tou marye apa. 1000 goud. 1000 goud ou pa bezwen bay plis monchè, bon e pa m ou ye mèt la, m pa ka pral pran twòp kòb nan men w mèt la. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm monchè. Gade, pran nimewo telefòn mwen. Pran nimewo telefòn mwen. 38 45. 38 45. 87. 87. 80. 80. Ya, pa gen pwoblèm. Men se ofisye anpèchman Mayas. Rele m epi ou tou marye. Ou mèt al achte bagay pou fè resepsyon. Telefòn ou disponib? Li disponib. Pran randevou avèk madanm ou, ou tou marye. Depi m rele w m ap jwenn ou. W ap jwenn mwen. Ebyen ok. Ofisye anpèchman Mayas. Nan konbyen jou m ap jwenn ak maryaj mwen an? Ou bezwen l kounye a la, ou bezwen l aprèmidi an la, w ap jwenn li monchè. Ebyen ok, m ap rele w aprè yon 15 minit. Ya, di madanm ou li mèt dòmi reve l marye. A bon ok, sa vle di kote m ta fè l la pou m sòti sou lari. Ou mèt fè l la, w ap sòti sou lari an. A bon ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm ofisye. Men m konte sou ou wi. A monchè, ne t'en fais plus. Ebyen ok. Mesye o. Gade mwen menm ti André wi. Pou valè opòtinis mwen te jwenn. Pou valè bon opòtinis mwen te jwenn. Kounye la, se flè m ap netwaye kay moun. E moun pa respekte m. Pa janm bliye lè m t avèk anpèchman. Kòman yo te konn ap bay bon viza. Kòman anpèchman te konn ap bay viza. M pa t pran opòtinis sa yo pou m te pran menm yon viza. Kot kot anpèchman ye kounya a? Se mizè m ap pase kay moun. Imilyasyon kay moun. Sa k fè pwovèb la di, La raison du plus fort est toujours le meilleur. Wi, se vre. E mwen avèk a mwen menm, nou t ap viv byen pwòp. Amon nou leve l al Chili. Kounye a, Amon ap travèse pou l al Miami, lyon manje l. Men sa k rele Ayiti a. Ayiti tout fòs ou sou ou pa ka travay. Sonje mwen menm, lè Amon vin lakay mwen m ap vann. Ah! Amon jodi a ou mouri lyon manje w. Ay! Ay! Ah! Amon byen. Mesye yo si m te jwenn nou ta fè antèman a mon byen, mon byen m pa ka bliye w. Li pa manje ni zo ni chè. Jodi a, m ap pase mizè pou kont mwen. M pa wè layite, m pa wè bòs mwen anpèchman. Ah Bondye! Etiyèn pitit ou. Mwen kòman pou m ta fè jwenn avèk anpèchman? M pa konn kote anpèchman fèt. Se sèl ebèjman ki te ka sove m kote m ap viv la. Alo, cheri. Alo, cheri. Kòman w ye la? Kijan w ye? E ki kote w ye kounya, en? Wi, m nan studio a, wi. An kay Nènè studio? Wi, studio Nènè. Nènè Rezilta. Bò lopital Mateli a? Wi, Kanaran. Wi, Kanaran. Ok. Enben m ap tcheke w kounyè la, ok, Pasha? Enben dakò. M ap tann. Ok, cheri. Pitit, gon vye avoka la mwen kole nan kòm pitit, m pa menm renmen l menm. Kale m, kale m. Medam, nou konnen vrèman nou pa renmen dwa nou twòp, vin manje lajan, nou konn sa? Kote w jwenn aparans sa? Pa manje lajan? L ap ban m kòb pou m ba nou? Ban m di w cheri, ou wè manman l? Manman l se chabon l ap vann nan mache. Vrèman? Wi, li gen sè l ki pa menm kote pou yo rete menm. Epi l jwenn lajan l ap ban m ba nou monchè. Antoulèka, m ba yo kòb konsa, li pa bon. Ah, monchè, kite sa. Ok, mwen, bye. Oh, salut, salut. Salut. Oh, chéri, kòman w ye? E bon, pa bon m nan pwen bouch, chéri, sa k pase la, hein? Non, chéri, pa anyen. Ok, bon, sa k pase la menm? Kòman madiki a ye avèk pediki a? 500 dola. 500 dola? Ok, pa gen pwoblèm. Se yon bagay minorite zwit, hein? Yo pale de bò isit la anpil, hein? Wi, wi. Felisite sa, hein? Mèsi. Wi, konsa. Sa se 500 pou madiki, 500 pou pediki. Kiyès pou m peye la, hein? Wi, mèt ou menm. Ok. Wi ofisye kòman w ye? Sa k pase mèt la? Sa w fè m la? Nou planifye pou yon maryaj jodi an epi w pa vini. An m di w frè, depi w nan kay a madanm ou, ou nan tout afè w, e pa marye w marye avè l, w bezwen papye a. Sa w fè m nan pa bon non. Ou pa nan tout afè a madanm ou bòs. Bon ou gentan nan tout afè w, dat ou a madanm ou epi yon papye ki pral fè w konprann ou marye avè l, ret nan wòl ou tande apa. Mwen anvwaye moun yo wi. Mèt la bay moun tèt ou tande avè papye maryaj ou a. Ok w ap jwenn avè pa w tande, pou sa w fè m nan. Pa rele m ankò apa. Avè fanm ni chari voye bezwen papye, papye maryaj. Ti Andre, dat sa ou nou fatra ou pa janm deplase pou vin pale twal mouye a. Sa w ap fè la toujou? Ou fin pase twal mouye a? Non, se fatra m ap pran, m ap ranje wi. Ebyen fatra sa menm pa janm ka fin leve toujou pou twal mouye vin pase anndan. M gen moun k ap vin la. M gon pakèt gwo chèf wi k ap vin la. Sa w ap fè la? E ou m ap tann mwen. Ti Andre! Yadi! Ou genlè konnen nan pansyon w ye. M pa konnen gen pansyonè la. Chak mwa m ap peye w. Poukisa m ap ba w kòb sa? Pou granmesi? M ap vini. M poko fin leve fatra yo non. Anben fatra sa menm menm li pap janm fin leve nan 2 zan li pap janm fin leve. Epi anndan kay la menm sal. M ap vini. Kabann poko ranje, anyen poko fèt anndan kay. Mwen 25 goud ba yo. Ay, pansyon pou mwen. Alo? Wi, alo, Mèt Layite Exema à l'appareil. Maître Layite? Wi, se Mèt Layite Exema. Oui, je vous rappelle concernant le dossier de mon frère. Ah, ok, c'est le client. Oui. Ok, dis à la patient ou la patiente de m'attendre dans le tribunal ou le parquet. Oh, est-ce que vous en êtes sûr de faire ce boulot? Non, quand j'ai arrivé, l'accusé va larguer rapidement. Ce n'est pas un travail aussi facile comme on le pensait. Ouais, c'est ça. Non, je suis un avocat de droit, de qualité. J'ai étudié les avocats à Miragoâne, aux Cayes, et Jérémie et dans les autres côtés non intéressés. Ah bon? Et il est important de quitter l'argent pour moi parce que quand j'ai arrivé, le prisonnier va larguer rapide. Ok? T'inquiète, l'argent n'est pas un problème. Ok. Ok, j'arrive tout à l'heure pour ça. L'essentiel, c'est de faire sortir mon frère de prison. Non, tu n'as pas besoin de tracasser ton cerveau. Eh bien, ok, je vous attends. Ok, merci. Laisse ton tête en paix. Ce sera normal. Portez-vous bien, monsieur. Alors, pas de problème. Ok, jè a ap fini pou nou. Ti bè madanm. Ok. Gad yon peyi, mesye. Ou jèn, ou pa ka travay. Ou granmoun, ou pa ka travay. Sa vle di nou gen yon pwoblèm de lotorite nan peyi a. La m ta renmen fè yon ti biznis, m pa jwenn kòb. Pa gen moun k ap prete w kounye la, depi w pa gen. Moun ki te konn ban mwen se anpèchman, lè anpèchman te la m te up to date sou de pye mwen. La m pa sou anyen. Kiyès m ta al mande yon ti kòb prete la? Al mande Amon byen pa la. Sa se yon pwoblèm. M pa janm wè Amon byen, l kite peyi a. Pwoblèm an se m pa mèt di m pa gen zanmi. Ok! M pral mande mesye Jake. Sa se yon nèg ki te byen anpèchman anpil. Li p ap dezonore m. M pral mande mesye Jake. Oh, mesye Jake. Sandré, sa k ap fèt la? Bon, ou konnen nèg la, wi. Kòman kò a ye menm? Bon, ou konnen nou la n ap pase mizè. Wi, lòt jou, tout moun anfòm nèt? Bon. Mesye Jake, pa gen anfòm, m p ap ba w manti. Sa k gen menm? Di m non, pale m non, sa m gen menm? Bon, mesye Jake, depi lontan m konnen w pa yon move moun, m pa ka ba w manti. Ou konnen depi anpèchman an fin pati, paske se li ki t ap ede m, m pa sou anyen depi lè a. Yon anpèchman, ok. Se te yon bon moun li te ye. Pa definiti, m te vle fè yon ti biznis. Alò, m te vle mande w 1000 goud prete m, m te fè yon ti biznis. 1000 goud, n'est-ce pas? Wi, mesye Jake. Ben dakò, se pa yon pwoblèm. Alò, an ta di ke anpèchman li menm, li pa t yon move pòt, se te yon pòt de tou kè, ki renmen itil moun ki dan le bezwen, tou sa. Donk, m pa gen pwoblèm pou m file w 1000 goud. Dakò? Wi, an verite, pa definiti, se vre. Se vre, pa definiti, se vre, se vre. Se vre. Ok? Mèsi, mesye Jake. Mèsi, mesye. Mèsi. Ah non, wi, fè pa sa, ok? Sa pòt malè, mèk, dakò? Ok, ok, mesye Jake. Mèsi bokou. Mèsi, mesye Jake. Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. Ok, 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 dakò. Ok, mesye Jake. Gade kòman lè moun ap fè byen, mesye. Mwen annik pale de anpèchman. Pou m pa ta renmen anpèchman, nèg la di m pa gen pwoblèm, men m gen 1000 goud nan men m. Mèsi anpèchman, mèsi Bondye, mèsi mesye Jake. Si yo te vann mwen dito lapen, lò la ka la m ap ba w kòb la. Non, m pa vann pen kredi. Sa fè w pa vann pen kredi? Paske m pa vann. Sa fè sa? M pa vann pen kredi. Poukisa? M pa vann pen kredi, m di w. Sa fè sa? M pa vann kredi, m pa konn kay ou. Ou pa konn kay mwen? Sa w manje la ou pa konn kay mwen? Ebyen m pa mache kay moun ankò. Ou pa mache kay moun depi kilè? Non, depi lè w konnen m pa mache kay moun ankò. Gade lè nèg la non. Menm jan lè a. Ou pa wont? Kòm sa m gen wont lan. Gade kò w, gade kanpe w. Menm jan kat kanpe w konn ap pran. Kat kanpe a! Ou bon boulanje ka fè bon pen wi. Boulanje la ka fè bon pen. Met farin nan founo a l ap fè pen. E sa sèlman. Bann limena gwo bouda. W ap pran kat kanpe. Lanmèd! Pran pòz men gwosè bouda nou anyen anyen menm. Pen lave, pen lave, pen lave! Pen lave an, pen lave an! Sa sèlman nou pwòp. Pen lave, pen lave, pen lave! Kouzen kòman w ye? Oh kouzin sak pase? Epi pou mwen fache sak pase la dim non. Ah ti Andre m sot jwenn la mande achte 10 dola pen e pa de betiz li pa di non. Ti Andre fò sa? Ti Andre e pa de jou l pa jwe. Ti Andre chak jou lap manje lakay la wi ti Andre fèm sa. Ok kouzin pa gen pwoblèm non cheri. Ou mèt monte mwen map desann m pral rejwenn avèk ti Andre anba dakò kouzen? Pa gen pwoblèm cheri nap ale. Pa gen pwoblèm cheri. Mesye Jake, kòman nèg ye la? Sa kap fèt Ti Andre, kòman aktivite yo ye menm? Mwen nou la ou konnen. Monchè ou konn sak pase la Ti Andre? Donk pandan m nan wout la map desann m kwaze ak Karine, kouzin mwen an. Li di m konsa ke poutèt yon pen ou tonbe joure l. M pa kwè non men m vin kote w m bezwen jistifye èske se vre? Karine manman m nan? Yeah, Karine. Karine ki di w sa? Wi, Karine. M bezwen konnen paske m pa konn sa pou m fè. Mwen wè l ap monte, li lè l monte a mwen l ap pale, l ap pale a tèt li, m pa konn sa l gen. Lè mwen rele l, m di l kisa k pase l, li di m se ou menm ki sot joure l pou afè pen. M ta renmen yon eksplikasyon pli si, bokou pli si, an se ki a trè ak sa l eksplike m nan la. Mesye Jake, pa gen chans. Se kay Karine chak jou m manje. Karine ki di mwen men mwen joure l. Ti Andre kalme w. Gade, gade. Ti Andre, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Karine pa m nan wi. Mezanmi Karine pase kay nan li salye m, li kòman w ye manman m nan. Anpi li kale m. Ok, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, m ap rejwenn ak Karine, epi m ap konn sa k pase byen. Pa gen chans. Pa bezwen kriye, Ti André, dakò? Ti André, relax, relax, Ti André, dakò? Ebyen se Satan k fè sa, m pa gen chans. Se pa Satan, se yon bagay mwen vin jistifye. Èske se vre? Èske sa w di lan se vre? Epi, pa gen, pa gen, pa gen. Lè m manje kay Karine pou jodi a, m ta joure Karine pou tèt yon ti pe. Ti André, relax, ok, dakò? Se yon bagay mwen te bezwen konnen. Donk, ou vin di m ke se manti, pa gen pwoblèm, ok? Pa gen pwoblèm, Ti André. Donk, m ap retounen, m ap rejwenn ak Karine, e se tou m ap pale ak Karine. Dakò? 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 Lè m retounen, e ke m ap rejwenn ak Karine, m ap pale ak Karine. Dakò? Pa bezwen kriye. M pa gen chans. Se paske m ap fè ti kòmès la. Mèd pou Karine nan, a di yon tenten. Fout rete a Karine. M pa fout rete a Karine mwen menm. E fout granmoun mwen ye. Fout di yon bagay, m di l fini. Maître Laïté, comment allez-vous? Je vais très bien. Je suis venue chez vous pour vous remercier spécialement de m'avoir rendu un si grand service. Le service était énorme. Je n'y ai pas pensé. Comment vous avez fait pour en sortir? Bon, il n'y a pas de grandes choses compliquées. Tout simplement, il y a une capacité. Oh, C'est ça. Vous dotez d'une très grande capacité. Waouh, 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 waouh. Je ne sais pas comment vous remercier. Ok. Vous êtes vraiment doué. Non, pa dwe pèsonn, non. Non, c'est pas ça, non. Vous êtes doué dans ce domaine. Ah, Comme avocat, vous êtes doué, vous avez beaucoup de compétences. Ok. Vous êtes intelligent. Ah, je suis bon dans le domaine. Ok, je comprends. Oh. Je ne sais pas comment vous remercier. J'ai passé tant d'années à contacter des avocats, des avocats. Ils n'ont pas pu réussir à faire ce que vous avez fait, non, pour moi. Le procès était vraiment dur, oui, et ce n'était pas aussi une chose aussi facile, non, comme tout le monde le croyait. Bon, écoute bien, moi, Laïté Exema, un grand avocat, j'ai utilisé toutes mes forces vitales. Vraiment? Pour que je puisse arracher ce type-là dans un cachot et le mettre dehors. Ah, ça, c'est vrai. Je ne savais pas comment vous avez fait, mais c'était si dur. Le procès n'était pas du tout facile. C'était vraiment compliqué. Pour en finir, je vous remercie énormément. Mais je voulais savoir quelque chose. Quel est votre nom de famille? C'est Eczema. Oh, c'est très joli comme prénom. Eczema. Moi, c'est Hollywood. Hollywood. Mais Hollywood, c'est une ville dans le pays des États-Unis, hein, là où on fait des films, hein, des tournages. Eh bien, chéri, c'est moi Hollywood, oui. La ville est en face de vous. Oh. Oh, oh. Vous ne croyez pas? Est-ce que vous rêvez? Non, mais c'est pas Hollywood que je vois là. C'est bien Hollywood en chair et en os. C'est vrai et très sérieux. Hollywood n'a pas de légende. Pour Hollywood, il n'existe pas de légende. Parce que c'est moi qui crée les légendes. Tennessee, hein? Oui, bien sûr. Je suis là pour un but. Je suis venue pour vous. Mais comment ça? Waouh, j'ai quelque chose à vous dire. Si ça ne vous dérange pas, vous pouvez me demander ce que vous voulez, quand vous voulez. Non, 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 tu rigoles. Non, Hollywood ne rigole jamais. Ok, tu plaisantes, hein? Hollywood ne plaisante jamais. Mais tu dis Hollywood. Je suis Hollywood. Je vous ai dit quelque chose. À prendre ou à laisser. Oui. Mais écoute bien, Hollywood, c'est une ville dans les pays étrangers, là où les acteurs font des actions, des films, des cinémas, des bougements. C'est exact, chéri. La ville est en face de vous. Je suis la ville. Je ne crois pas. Oh, oh. Mais écoute bien, tu m'avais dit, je peux te demander tout ce que je veux, oui? Tout ce que tu veux. Oh! Ok. Est-ce que toi et moi peut faire un sexe? Oh, oui. Je ne crois pas, hein? Jusqu'à présent, vous pouvez faire tout ce que vous voulez avec moi. Tu rigoles, hein? Non, je ne rigole pas. Non, je ne plaisante pas. Ok, bon, montre-moi les preuves. Vous voulez avoir? Bien sûr. De la preuve? Bien sûr. Je vais vous donner la preuve d'amour. Ok? Après un si grand service, je ne peux pas rester indifférente envers toi. Hein? Vous voyez que moi, Hollywood, je ne plaisante pas. Je dis toujours la vérité. Tu es le vrai Hollywood. Oui. Magistralement. Hollywood. Oui, je vous écoute. Entrons-nous en dedans. Nous allons faire quoi? Nous allons monter un film. Ah bon? ce film-là va porter le nom Layite Eczema et Hollywood en action. Ah bon? C'est très bien. Allons-nous-en. Allons-y. Accompagne-moi. Nous allons mettre dans nos corps. J'ai tant attendu ce moment. Oh, comme je suis contente. Beni chak moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd. Li di si ou vini jwenn nou, y a ba w mizèrikòd. Vini chak moun ki plen peche, Kris, alelouya, mizèrikòd, Kris de wòch. Li di vini chak moun ki vle l ap ba w mizèrikòd. Gade, gade fòs, gade dawe, gade fòs. Oh, sa pa ti André? Sa m fè nan vant mwen an la? Se pa ou ki te fè m wont pou chache pen an? Sa ka rive pa fòt mwen. Se yon vye lwa ki te moute m ki fè m sa, yon vye lwa bosou ki te moute m. M pa t menm gen konesans menm sè Karin. Sè Karin, w ap eskize m, e pa fòt mwen. E wè lwa sa remoute m ankò, m mache mezi pen ki te genyen sè Karin. Kounye a levanjil mwen yo, yo di les choses sont passées, les choses au ciel sont devenues nouveau. Kounye la sè Karin se yon lòt moun. M pa gen konfès ankò sè Karin. Depi avan yè sè Karin, mwen granmoun ankò. Bon bagay pou mwen, Bondye a beni w sè pa m manman m nan Karin. Bondye a beni w. Ann rantre, ann al fè yon bagay anndan, ann ale, ann ale. Se byen grangou Bondye a beni w. Ann ale non. Li va ba ou lavi, lavi, lavi. Nou pèdi mòn yo, mòn yo valkou, nou pèdi boul yo, boul yo chalmay, ou menm ki gen lavi, fòk nou loure, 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 loure Letènèl la, loure, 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 loure Letènèl la, loure, loure, nou pèdi mòn yo, mòn yo valkou, nou pèdi boul yo, boul yo chalmay, nan lavi sa vrèman, fòk ou loure Letènèl la, loure, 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 loure Letènèl la, loure, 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 loure Letènèl la, loure, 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 loure Letènèl la. Mèsi Bondye, mèsi manman m Karine chérie. M pa ka bliye w vre. Tè kraze m depi anpèch mwen pati a. Se pa ou menm ki sove m la m mouri. Se yon moun m pa ka bliye non. Menm ke m ta mouri m pa ka bliye w. Ti André, ou gentan fin manje manje a? Ah, ou konnen manman m chéri nan, m rapid manman m chéri nan. Sa w di m la? Ou te grangou anpil. Ah, ou konnen, se pa ou menm nan ou ta mouri deja. Sa w di m la? Ah, ala te bon tou, manje a te bon. Oh oh, Ti André, m pa renmen stil rad sa w ap mete a non. M ap achte de twa rad pou ou tande. Oh, mèsi manman m chéri, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi manman. Mèsi. Dakò.